Sa k ap fèt? Bonswa madam. Bonjou, kòman ou ye? Nou trè byen, kòman ou ye? M pa pi mal non. Kòman sante a ye? Bon, nou la n ap malmennen nan Sendomeng. Bon, anfèt, m wè figi a byen fre, donk ou di m ou pa pi mal. M wè ou pa pi mal. Wi, de sante, nou pa pi mal. Ok. Depi ou pa malad, ou pa pi mal. Pero, kòman lo digo, w ap viv nan yon peyi, ou pa nan travay, e ou pa gen yon reprezante. Ok. Mwen menm dabò m sòti Ayiti m gen 20 ane depi m ap viv Sendomeng. Ok. M mache, m travay tout Babalo, m travay tout kote nan peyi Sendomeng. Ok. M poko janm jwenn yon Ayisyen, ni yon chèf ki sòti Ayiti ki mande, Madanm kòman w ye la? E w ap viv nan Sendomeng, konbyen pitit ou genyen? Kòman w viv? Kiyès ki ede w, kiyès ki pa ede w? Ok. M twouve sa, lè w ap gade nan lòt peyi, ou wè lòt nasyon yo ki viv nan lòt peyi a, ou wè yo gon moun ki mande yo kòman yo viv. Gade maladi sa k pase la, tout dominiken k nan lòt peyi, Dominiken isi bay vòl ki pou al chèche yo pou yo vin isi, sè ke yo gen yon chèf ki konnen yo ap viv nan lòt peyi. E nou menm k ap viv isi, nou pa gen yon reprezante ditou. Entonse, sou kisa nou kanpe? Dèske nou pa gen yon leta k ap viv pou nou. E menm prezidan an pale, li pa nonmen ni gwoup, ni lòt nasyon. Li pa di, a nan nasyon sa a nan peyi a, menm si yo pa nasyon m, pero n ap ede yo. Ok, vwala. Sou kisa n ap viv? E, anfèt, se rezon sa ki pouse nou, e, etanke jèn, byen ke m pa gen anpil ane depi m ap viv an Repiblik Dominikèn, men se vi avèk sa n ap tande e gade, donk ki fè jodi a, bon, anfèt, sa gen plizyè jou depi nou kòmanse travay la, men nou te vle pase nan zòn nan la pou nou te pale avèk kèk Ayisyen, donk pou nou te konnen kòman yo pase moman, kòman yo andire moman, paske moman anpil, anpil, anpil doleyans, moun yo di yo pa jwenn anyen bò kote gouvèneman dominiken an, paske m konnen m jwenn anpil moun ki di yo pa jwenn ankenn responsab ayisyen ki pase kote yo, donk sa se yon kesyon m pa menm bezwen poze w li, m konnen l deja. Donk di m non, èske ou gen pitit, mari, e pou peye kay, èske ou gen kay, kòman ou viv moman, eksplike m. Mwen menm yon fi k ap viv Soltèl. Ok. Mari m gen 6 pitit. Waw. E mwen menm k ap travay, e kòman m te vle di w, m se yon papa, m se yon manman. Ok. E timoun yo, yo nan kolèj, fò m peye lekòl pou yo. Vwala. Nou pa jwenn ni youn reprezante ki pase pou di nou non foul. Kalkile w, ou ap travay kay fanmi, depi yo kanpe w la, yo pa ba w anyen. E depi w pa gen papye, ou pa gen ni goun reklam pou al fè, ni goun reklam nan tè a pou di non, m t ap travay, m te gen tan ale. Sa vle di ou pa gen papye peyi a, ou pa gen sèdoula. Non, ou pa gen papye peyi a. E paspò peyi m nan m gen. Kote prezidan nou genyen ki ba nou paspò sa, epi si embargo, li pa konn si n ap viv, li pa konn sa nou bezwen. Bon, dabò nou pa t nesesite manje a. Sa nou te nesesite pou dominiken yo wè nou gen yon, nou gen yon chèf ki kanpe pou nou, k mande pou nou. A vwala Mateli. Vwala, sa w di a se yon bèl mo. Mateli, se gras a Mateli k fè nou menm dominiken, kounye a nou gen yon papye nan tè a, nou ka mache. Yo p ap pran nou voye ale a ti kanè sa nou genyen an. Paske nou genyen l, n ap peye 20 dola ameriken, n al Ayiti. Men nou, nou pa t genyen ditou. E gras a Mateli, Poukisa yo pa vle wè prezidan k pou ede ayisyen, ki te fè dominiken respekte nou, yo pa vle wèl, e lòt la li menm li pa janm mande. Mateli. Waw! Kisa nou pral fè nou pa gon prezidan. Mezanmi tout moun ap rele, ou tande tout chèf ap rele pou nasyon yo, wap gade lòt nasyon k nan peyi deyò yo vin pran yo isi. Ok. E nou menm sou kisa nou kanpe? Kisa chèf yo ap fè pou nou? Kisa yo di pou nou? Yo pa ba nou valè menm nan tè a. Kisa nou pral fè? Bon, sa m jwenn ni nan men anpil moun, donk yo di m, e w sot di l la, pa, yo poko janm jwenn yon jounalis ayisyen oubyen yon ayisyen k ap viv isit ki ka pran yon tèl inisyativ. Donk se nan optik sa k fè nou jodi a, nou di ke nou la, se la n ap viv, kèlkeswa sa ki pase yon ayisyen, donk li fè yon repèkisyon sou nou etanke ayisyen, ou konprann? Donk se sa k fè nou te vle pale avè nou. Epi nou menm, nou gen yon mouvman nou mete an kou, donk byenke pa gen yon gwo mwayen vrèman, men nou prepare kèk kit pou nou ka gade nan ki nivo nou ka ede chak moun, moun nou ka ede, bon, moun ki plis vilnerab yo, byenke gen moun ki ka gen pwoblèm kay, moun, sa vle di tout moun pa gen menm pwoblèm, gen moun nan ka gen kay, men pwoblèm manje a li difisil. Donk se nan sousi sa nou ap pase wè w demen si Dye ve. Donk n ap prepare, nou gen kit k ap prepare la, demen si Dye ve n ap pase wè w. Donk non w se? Se non w, kòman w rele? Non m Benita. Ok, Benita, ok, Benita. Enteresan, wi. Li byen enteresan poutèt lè ou gade pou wè nasyon pa w la, li ede w, lè paran la gade sa, ap di, oh, m wè nasyon ayisyen an, chèf yo kanpe pou yo ede nasyon pa yo. Non, yo pa nenpòt moun non. Donk, talè a, m ap tande gen yon Ayisyen ki di ke souvan Dominiken yo di yo Haitian del diablo, se paske nou pa antann nou, youn toujou ap manje lòt, donk menm si li fèt, nou fè l nan peyi nou an, otomatikman nou vin nan peyi yo a, nou vin avèk menm konsepsyon an, menm, donk se youn nan rezon tou ki fè nou plis, byen ke Leta pa janm pase wè nou, nou pa janm gon reprezantan, tankou w sot di talè a, men nou menm tou nou montre ke nou pa gen yon tèt ansanm, nou pa viv ansanm, pa gen inyon bò kote nou. Es cierto. Paske menm jan nou viv Ayiti, youn ap manje lòt, nou rive nan tè Sendomeng nan, nou rive menm jan sa. Men lò chèf yo, yo menm kisa pou yo ta fè, nou te gen yon reprezantan. Sa pa ta di pou moun nan pa ta parèt pou l ba nou valè. Sa e importante pou moun. Ou gen yon chèf ki se sòti nan peyi w, li parèt an gran, li di non, sa se nasyon pa m nan. Si ou gen tèt fè mal, vrèman vre ou konnen, kounye a si yon moun tonbe la, ok, mwen menm met tèt mwen, met mwen menm gen 6 pitit. Si m tonbe la, Kiyès ki pral mayen mari? Kiyès ki pral ede m? M pa gen leta. M pa gen kote m pral. Ti sa m te gen. E leta dominiken pa souse de nou. Depi m gob la m gentan manje l. Tèt chaje. Di men kisa m, kòman m pral fè? Kisa m ap regle? Kiyès m ap rele? Ki chèf m konnen m pral regle? Bon, anfèt, m vle w voye yon mesaj bay leta ayisyen, paske m konnen leta ayisyen gen reprezantan yo an Repiblik Dominikèn, gen yon konsil. Donk voye yon mesaj paske nou pral pase lò wè lòt moun donk pou nou pa rete twòp. Mesaj pa m pou jodi an, sèlman n ap mande pou chèf ayisyen yo fè nou favè pase nan peyi a mande nou kòman n ap viv, sitiyasyon an pa bon pou nou, nou pa gen valè nan peyi dominiken, sè ke nou pa gen yon konsil e n ap peye lè n ap fè yon paspò nou peye l, nou pa gen yon konsil ki parèt. On jounalis ki mande nou kòman n ap viv. Sèl mesaj pa m pou tout Ayisyen k ap viv nan tè Sendomeng, pase, mande kòman Ayisyen yo ap viv, mete on pwogram pou tout Ayisyen vizite peyi, vizite lofisin nan kote y ap viv la, pou tout moun konn. Non, jodi a m gon pwogram pou Ayisyen yo wi, pase bò kote m mezanmi. Voilà. Ben, madam, se te yon reyèl plezi. Donk, m kontan anpil, ou kontan. Byen ke nou gen anpil bagay pou n ta di, men vi ke nou pral wè plizyè moun, donk nou pa p tèlman rete. Donk, se te yon reyèl plezi. M panse demen, si Dye ve, n ap rewè ankò. Mèsi. Ok, mèsi. Dakò.